Mezanmi bonjou bonswa byenvini sou info mag pa bliye abòne si w potko abòne avèk paj avèk chanèl la peze ti klòch sou kote a lè nou poste videyo pou ka konnen epi pa bliye pataje videyo a pou sove lavi jodi a nou pral pale ou de dezyèm vag kowonaviris jodi a nou pral pale w Poukisa afriken pa genyen anpil ka kowonaviris, nou pral pale ou de dosye Etazini, nou pral pale ou de ka kowona an Ayiti mezanmi kap monte lechèl e mezanmi nou wè anpil moun gentan mouri nan dosye sa, plis ke 4 milyon ka nan lemond e plis prèske 400 mil moun anviwon gentan mouri nan lemond bagay sa li grav li grav anpil pa bliye abòne si w potko abòne pa bliye like epi pataje videyo a. Lè nou pale nou di dezyèm vag kowonaviris lan kisa li ye? Pa bliye mwen te fè yon videyo ke mwen te fè yon rale istorik sou maladi ki touye plis moun. M sonje mwen t ale an 1918, maladi ki te touye plis moun nan te rele grip espanyòl ki te touye anviwon 100 milyon moun nan lemond e menm plis paske m di anviwon paske gen kote lè moun yo mouri yo pa bay repòtaj. So, ki te touye anviwon 100 milyon moun nan lemond nan espas 1 an edmi. So, kisa ki fè moun yo te mouri konsa? M pral montre w kisa ki rele dezyèm vag la. Lè maladi a te fèk sòti, paske viris yo lè yo sòti pi souvan se nan espas desanm a kòmansman mas, paske se lè sa yo peryòd lan chanje, gen plis moun ki malad. Rezon ki fè m pale de dezyèm vag, ki fè te gen plis moun mouri, se neglijans ke m ap konseye nou mezanmi pou fanmi nou, zanmi nou. Nou deja pa gen lopital Ayiti, pa gen kote pou yo kouri avè nou. Lè nou pran mezi prekosyon, lè yon moun ba nou yon konsèy, li aplike l. Aplike l se pou nou l ap bon paske lasante fè 2 jou sou tè a, li bèl mezanmi. Menm lè yon moun ap di l se kretyen, l se kretyen, lè w mouri w ap zanj, men ou p ap viv tankou sou yon tè konsa ankò. Mwen pale de dezyèm vag de kisa? Dezyèm vag la se lè yo te fin di w rete lakay ou, gen viris deyò, yo te fin di w rete lakay ou, gen maladi, ou pa ka sòti, epi yo vin di w tout bagay ouvè. Avyon vole, travay ouvè, tout bagay ap fonksyone nòmal. Men pandan tout bagay ap fonksyone nòmal la, viris la toujou la. Lè w pran sida, sida toujou la. Ebyen se menm jan tou, jan e Òganizasyon Mondyal de la Sante pale, nou pral gen pou n viv avèk viris la menm jan ou wè n ap viv avèk sida. Si yon moun ou konnen l gen sida, ou pa pral kouche avè l. E jan yo di, viris sa ou ka pran l seksyèlman tou. So, ou ka pran l nan fè bagay. So, mezanmi, pran prekosyon, pran prekosyon, pran prekosyon, l ap bon pou nou, l ap bon pou sante nou, l ap bon pou fanmi nou. Rezon ki fè Afriken yo pa pran kowona. Yo di rezon ki fè Afriken yo pa pran kowona, se paske Afriken yo, depi vaksen sòti, ou konnen yo toujou jwenn èd, yo toujou pran vaksen. Lè vaksen an sòti, yo pa neglije pran vaksen, yo pa neg, malgre nou tande ke lasyans di, doktè, chèchè yo di konsa ke klorokin nan li gen efè segondè, m sonje m te fè yon videyo sou sa, si w al gade w ap wè l, klorokin nan li gen efè segondè paske moun ki pran klorokin yo, yo trete se vre pou kowona, men li konn fè yo fè arè kadyak. Li fè yo fè arè kadyak, sa a se efè segondè sa, paske klorokin nan nou konnen li bon pou malarya tou, men si l pa jwenn malarya anndan w, tout maladi, tout medikaman gen efè segondè yo. So se efè sa li fè. So, men malgre sa, Afriken yo toujou ap pran klorokin, epi tou, dapre rechèch yo fè, yo wè an Afrik gen plis moun jèn ke moun ki vye. Paske nou konnen kowonaviris se plis moun ki nan swasantèn yo li frape. Sa pa vle di li pa touye moun jèn tou non. Si w al ekspoze tèt ou, li ap touye w, w ap pran l, l ap touye w. Men, se plis moun ki nan swasantèn, moun ki gen pwoblèm sik, tansyon, moun ki gen pwoblèm opresyon, asmatik, se moun sa yo li plis frape. So, lè yo fè rechèch, yo wè an Afrik, moun yo se plis moun jèn yo ye, epi yo genlè pa gen maladi sa yo tèlman. Men sa pa vle di dezyèm vag la p ap frape yo. Dezyèm vag la, se lè ou menm ou te wè peyi w pa t gen anpil moun mouri, ou di, anben maladi sa pa egziste. Maladi a egziste mezanmi, nou dwe pran prekosyon. Maladi a egziste bèl e byen. Nou wè jan PDG Radyo Tele Ginen li anba kowonaviris, sa vle di maladi a egziste, nou wè gentan gen 2 anplwaye ki pran kowona nan Tele Ginen, epi men kounyela PDG a pran. Sa vle di maladi a fè ra. Nou sonje semèn pase a gen 2 anplwaye nan sant epidemiyoloji Ayiti a ki te genyen l, men kounye a gen yon manm Òganizasyon Mondyal de la Sante, men byen ke yo di se pa Ayiti li pran ni, men maladi a li la. E gade yon polisye ki mouri, ki te gen fyèv yon semèn de sa l pa t al travay, fyèv avèk grip, tout se sentom kowona yo ye, yo gentan pral fè tès sou kadav la pou yo wè èske se kowona ki touye li. Maladi a li bèl e byen egziste, nou pa ka ap fè neglijans, pa bliye pwoteje tèt ou. Lè yon moun ba ou yon konsèy de sante, pa bliye aplike li. Toujou mete kach ne, menm lè nou ta wè yo di tout mond lan ouvè, menm lè yo ta di nou al travay, pa bliye distans sosyal la li enpòtan, pa al mete pil kò. Pito w ta sipoze mache a pye, tan pou ta al mete kò pil sou pil nan yon kamyonèt oubyen nan yon bis avèk pil moun, chalè, bouch ap pale, epi ki pa menm gen kach ne, sitou Ayisyen pa respekte prensip dijyèn, prensip sanitè. Mezanmi, se pou sante nou m pote konsèy la. Lòt bagay ankò, lòt aktyalite, se yon jèn gason yo te touye depi le 26 fevriye Ozetazini. Jèn gason an se kouri li t ap kouri nan katye lakay li, l al fè ti spò, paske yo di moun pa sòti, yo di moun pa al lòt kote, pa al nan gym. So, l al fè ti spò bò lakay li. Pandan l ap kouri konsa, yon pikòp pase, yon papa avèk yon pitit, yo kanpe, yo mande l kòman l fè ap kouri. Epi yon diskisyon pete, li menm avèk pitit la mare goumen, epi papa a menm rale l, zam ni, li tire l. Bagay la pase depi 26 fevriye. Te gen yon moun ki t ap rekòde videyo a, olye moun nan yon sèn de krim konsa, olye li rele lapolis, se rale l rale telefòn ni, li ap rekòde videyo. So, se yon blan. Paske si l te yon nwa, yo t ap touye l. So, lè l fin rekòde videyo a, genlè kounyela bagay la tèlman toumante li, epi li al montre yon zanmi l sa. Pandan l montre zanmi l lan sa, li voye videyo a bay zanmi an, zanmi an menm lage l sou rezo sosyo. Ou wè jis lè bagay la vin pale, jis bagay la vin pale an mwad me a la, e yon moun ki mouri, yo tire l depi 28, 26 fevriye. So, bagay la ap fè laraj, Prezidan Obama foure bouch nan bagay la, lòt atis foure bouch nan bagay la, epi bagay la ap bay pwoblèm nan Etazini kounye a akoz yon moun nwa, moun nwa nan Jòjya ki 25 an jèn gason an genyen, li rele Ahmaud Arbery, pandan l ap kouri konsa pou pran l pou nèg tire l tankou yon grenn zwazo. Mezanmi, se tout bagay sa yo k ap bay pwoblèm Lachin avèk Letazini, yo dozado, paske bagay kowonaviris sa, mezanmi, pa bliye m di nou sa, li ka debouche sou yon gwo bagay. Se pou nou atann nou a gwo bagay, prepare nou mantalman, prepare nou pou sa pa afekte nou anpil, paske mond lan se nan fen l li rive la. Se nan fen l, maladi sou maladi, maladi kowona, maladi Kawasaki k ap touye timoun mwens ke 5 an, maladi ap mache sou moun, maladi ap fè ravaj, tout kote ou vire ou toumante. Genlè sèl solisyon la se yon moun se priye, sèl solisyon an se Bondye li ye. Mezanmi, pa bliye like, pa bliye pataje videyo a, pa bliye abòne a chanèl la si w potko abòne, epi n ap rewè ankò pou yon lòt bilten denfòmasyon. Mèsi, babay, a la pwochèn.